E non pa mwen se Patrice Celestin, nou se pòtpawòl CERI. Maten an, nou vle pale au nom de la loi mère de notre pays. Nan tout peyi, yo gon bousòl. An Ayiti, nou gen manman lwa peyi a, se konstitisyon an ki odsi de tout lwa. Ebyen, n ap gade sou tab la la, nou genyen manman lwa peyi a ki di nan atik 32-1-2-3, tout timoun lekòl fondamantal dwe al lekòl gratis. E se yon devwa Leta. M panse li klè. Jodi a m pa kwè yon nèg bezwen linèt. Menm jan nèg yo, lè yo bezwen tire pwofi, yo bezwen fè milyon, yo jwenn tout atik nan konstitisyon an pou yo fè bè yo. Men tout atik ki arevwa avèk le pèp, w ap wè yo banalize yo, yo fè yo tankou yo pa wè. Ebyen menm jan kòdonatè m nan sot di talè a, nou voye senpati nou ba tout moun ki an detrès sitou nan 3 depatman ki touche pa seyism yo. E nou genyen katye defavorize yo, tankou twazyèm sikonskripsyon. Nou gen Site Solèy, nou gen Bèlè, nou gen Lasalin jodi a anklave. Nou konnen jan bagay la ye. Jodi a nou wè li anòmal pou mouche Leta di l pral ouvè lekòl. Lè premye minis lan soti yè yon kominike pou yo di lekòl ap ouvè le 21. Se pa repòte dat la pou 2 semèn, 3 semèn ki pral fè timoun al lekòl. Menm si mwen gen pwoblèm tou o nivo CERI nou gen pwoblèm ak kèk moun tou, kèk sendikalis k ap di tou lekòl la te dwe ouvè san 3 depatman yo, san katye, jodi a kout zam ap chante ladan nou di non. Paske jodi a la a, lè Leta pran desizyon, li dwe pran desizyon pou grand majorite a. E grand majorite a jodi a se yo pitit yo pa ka al lekòl. Lè w pran jodi a la timoun ki anndan Site Solèy, ki anndan katye popilè yo, sa yo rele lekòl tradisyonèl yo ki reprezante 80 pousan, paske Leta a se ant 12 a 15 pousan lekòl li gen nan men l. Tout sa yo rele lekòl tradisyonèl yo ki anndan katye popilè jodi a la, paran timoun sa yo, kòman yo pral fè voye yo lekòl? Se sou baz sa a, n ap ajoute pou n di mouche Leta. Kòm jodi a nou gen mesye Ariel Henry ki nan tèt Leta a. N ap di mesye Ariel Henry il son Ayisyen. Nou pa gen pwoblèm avèk pyès moun. Il sifi ke ou vini pou ateri, pou travay pou le pèp. Kòm nou menm nou anndan sistèm edikatif, n ap di jodi a la pwoblèm nan grav, maladi a grav. Nou menm o nivo CERI, nou gen plis ke 6 an n ap goumen a Leta la pou yon pwogram SUGO, kote Leta te antre nou nan lane 2012, yo antre lekòl prive yo ki reprezante 80 pousan anndan sistèm nan. Leta te mande nou pou n fè yon patenarya avè l pou n pèmèt timoun yo al lekòl. Nou te akeyi l, e Leta akeyi l selon le vœu de la Constitution, atik 132-1-2-3, ki di la charge de l'éducation c'est une affaire d'État. Men jodi a la, nou konprann mal. Lè prezidan Jovenel Moïse te vini, d'une manière, nou ka di abitrè, li kanpe pwogram nan e l pa peye lekòl yo. E nou menm, n ap goumen jiskozo. E se n ap voye yon mesaj klè bay nouvèl minis lan, se Marie Lucie Joseph, pou n di l, nou sot chita avè l la. Pwogram SUGO sa a, kote nou gen plis ke 6 an, nou mande pou Leta peye nou kòb nou dwe nou. E pou nou tèmine, nou konnen lekòl la pa fèt gon bagay ki di, si vant lan vid, tèt la pa ka regle anyen. Ebyen jodi a la gon dosye PNCS. Depi madam Pera kite PNCS. Madam Pera se linik moun ki pase anndan PNCS ki kite non l. Tout lekòl, prive kou piblik, te konn jwenn manje. Depi madam Pera ale, tout lòt ki pase yo, se bagay politik yo konn vin regle. Men jodi a la gon moun ki bay yon siyal. Gon moun ki se madam Dina Delatour, ki anndan PNCS lane dènyè, anpil lekòl prive, anpil lekòl piblik jwenn manje. E jodi a nou konprann mal lè n wè de sendikalis, de pèsonèl anndan ministè edikasyon nasyonal ap bay konferans de près pou mande pou yo ranplase madam Dina. Jodi a n ap di pami règ la madam Dina se esepsyon an. Paske sa l gen pou l fè a li fè l. Ebyen nou menm onivo CERES jodi a la, nou di n ap sipòte madam Dina. Paske nou menm, se nou ki veritab benefisyè pwogram kantin nan, paske se nou ki gen lekòl, sitou nou reprezante 80 pousan. Sou baz sa, n ap di minis lan, pòt la ouvè, e n ap di, gen Nicolas Joseph Frantz, sa nou pa ka bliye l, laprès tanpri. Nicolas Joseph Frantz, nou di wanted. Si gon nèg ki kraze sistèm nan, li te anndan pwogram SUGO a, li te kòdonatè. Jodi a yo mete l d'une manière unilatérale anndan tèt FNE. L ap koupe rache, chak minis, chak gouvènman ki vini, li pot valiz lajan ba ou. N ap di minis ki vin la, n ap di Ariel, gade valiz lajan misye ap pot ba li a, pa pran l. Paske Nicolas pa dwe rete anndan FNE. Se yon vòlè l ye, li kraze lekòl yo. Se li ki te di Jovenel, li te di Martine, li ka pote dola 50 yo ba yo. Santim, sou apèl entènasyonal yo, li pote yo ba yo. Enben jodi a la, manda Nicolas pral fini, nou mande arete Nicolas e pou yo fè odit anndan FSUCO, anndan FNE, pou Nicolas rann kont pou tout lajan li gagote. Aba Nicolas, aba Nicolas, aba Nicolas, aba Nicolas. Pour le renouveau de l'éducation en Haïti, koube byen ba maten an pou salye laprès pale, ekri, e televize e medya an liy yo. Pandan ke nou ap voye tout senpati nou bay tout viktim nan Preskil di Sid e nan tranbleman de tè ki te pase 14 out, kote ke nou gen anpil moun ki viktim, spesyalman de direktè dekòl ki pèdi lekòl yo, ki pèdi fanmi yo, ke nou ap senpatize nou avèk tout moun sa yo e pandan ap di yo kouraj. Kouraj paske yè, tout moun t ap tande ke Premye Minis Ariel Henry ki nan yon diskou ki pa t menm pran 7 minit ki t ap pale de rantre de klas. E lè n teni kont nan lè l voye rantre de klas la, se kòmsi n te ka di se yon lave men siye atè. Lave men siye atè paske kondisyon yo jiska prèv, jiska dat, poko janm kapab reyini pou nou lè direktè lekòl. Pou kondisyon yo ta reyini pou rantre de klas la ta fèt le 7, le 21 septanm. Pa bliye ke 20 septanm se fèt papa nasyon an. E le 21 septanm ke li mete pou ouvèti dè klas. Gen yon ansanm de kondisyon ki ta sipoze reyini pou rantre dè klas la. Ki mezi dakonpayman ke PM nan pral pran pou lekòl kapab ouvri le 21 septanm? Dayè, nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil. Lè w teni kont de lekòl ki kraze nan le sid, nan Grandans, nan Nip, e paran yo dekapitalize, direktè lekòl yo pa ka reponn a yon ansanm de bezwen. Men jodi a, fòk premye minis lan pa chita ap di lekòl ap ouvri le 4 oktòb pou lekòl ki kraze nan depatman sa yo, e le 21 pou lekòl ki pa afekte yo. Spesyalman lè w ap pran les écoles de la troisième circonscription de Port-au-Prince. Mezanmi, tout moun konnen kisa k ap travèse nan katye sa a. Tout moun konnen milye defavorize yo. Lekòl pa ka fonksyone. Nou nan kesyon ensekirite. Gen de direktè lekòl, lekòl yo boule, lekòl yo piye, paran dekapitalize, paran deloje, tout bagay nèt. Jodi a, kon pral mande m ke pou lekòl ouvri le 21 septanm, pandan se tan ke ki akonpayman ou bay direktè lekòl sa yo? 1, nou gon sibvansyon nou te dwe jwenn depi le 19 mas 2020 nan kad kovid 19. Nou pa janm jwenn li. 2, lekòl yo, anpil moun soti. Pou moun jwenn yon lokal kounye a fò gen 5, 10, 15, 20 mil dola ameriken ke nou pa genyen. Kòman ou pral di m pou lekòl ouvri pandan se tan ke direktè yo, paran yo, elèv yo tout e ozabwa? 1, nou ap mande pou nou ta gen yon apui psikolojik. Lè yon sachè dlo pete, timoun yo gen yon pwoblèm. Lè mesye yo ap mache avèk zam, jodi a, ou pa kab reponn a bezwen paran sa yo. Kòman ou pral di m ke pou timoun sa a chita nan sal de klas? E kòmsi n gen de dirijan ki pa prevwa anyen. E kòmsi n gen de dirijan, moun k ap dirije peyi a, n ap mande yo èske kote yo chita? Èske yo pa gen yon zye pou yo konprann? Èske yo pa gen yon de moun pou yo konprann reyalite a? Kòmsi yo chita, yo pale pou pale, men yo pale san aksyon. Jodi a, sere mande Minis Ariel resezi l. Resezi l pou ke lekòl la louvri an bòn e di fòm. Fòk tout kondisyon reyini. 1, Sur le plan sécurité li dwe reyini. Sur le plan économique li dwe reyini. Sur le plan sanitaire li dwe reyini. E sur le plan e tout mwayen yo dwe reyini pou nou kapab tounen lekòl. Nou pa ka di n ap tounen lekòl pandan bandi ap feraye. Nou pa ka di n ap tounen lekòl nan zòn nan e pandan se tan ke kout zam ap chante. Nou pa ka di n ap tounen lekòl pandan ke pa gen mwayen. N ap mande yon mezi dakonpayman pou tout direktè lekòl nan twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens e pou tout milye defavorize yo tou, Lasalin, Bèlè, Site Solèy, tout zòn sa yo ke nou site la a, paske pa ka gen edikasyon, pa ka gen lekòl san kondisyon pa reyini. Nou panse ke fòk PM nan resezi l, ak minis Marie Lucie Joseph resezi l pou nou ka gen yon bòn rantre skolè e an trè byento, ki ap pou trè byento pou lane 2021, 2022. Mèsi. L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Balakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Balakay.